Bonjou, la kote nou ye, mwen salye nou. Kòman sa va lakay nou? Se Pastè Jean Paul ki pote yon ti kal konesans pou nou. N ap bese tèt nou pou nou di de mo a Senyè nou. Etènèl Dye Toupwisan, ou menm ou nan syèl la. Nou menm ki vle pale nan non w, nou pa kab aji selon lachè e le san. Nou mande w kounyela, Pè. Pè, nou mande w kounyela, dans le nom de Jésus, pou w pran kontwòl langaj nou, pou w pran kontwòl sa n ap di la, pou l rive kote l dwe rive, pou l touche kè l dwe touche, pou l beni moun li dwe beni. Tanpri, Senyè, fè m gras, tande priyè m. Se o non de Jezi m priye w ki viv o syèk dè syèk la. Amèn. Men frè e sè, sa fè bon bout tan nou pa pale. E sa fè bon bout tan nou pa pale. Men m santi nesesite pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Se ta nan Jij chapit 11, ou va li tout chapit la, ou va wè kontèks la. Se vèsè 39 la ki te pi enterese mwen. Donk, pa genyen renmen gen sakrifis ladan l, se sijè sa. Si w pa pwason, ou pa antre nan nas. Ou tande? Renmen gen sakrifis ladan l, si w pa pwason, ou pa antre nan nas. Ou konprann? Sa se patwa lakay. Pa gen lanmou ki vrè san sakrifis. Pa gen lanmou ki vrè san sakrifis. E premye moun ki manifeste lanmou an, Se Bondye nou an nan syèl la. Se mèt la. Depi w ap pale de lanmou, fò w wè mèt la. Ou wè non l, vrèman non l se amou. Dieu est amour. Se mèt la ki manifeste lanmou l anvè lèzòm. Ki manifeste lanmou anvè lèzòm. Ki manifeste lanmou l anvè lèzòm. Sa w konnen konnen an, zòt pa gen lanmou. Li pa ka gen lanmou tou. Pa fòt li, li pa ka gen lanmou. Men pale w ke Dye, li manifeste lanmou l anvè nou lòske nou menm, nou pa t sou bò l, nou pa t konnen l. Nou se yon bann mouton ki lage, ki egare, san espwa. Pa gen moun, pa gen lavi pou nou. Epi Bondye li menm, atravè Jezi, li fè nou gras. Men, mwen di w ke renmen Bondye jisko sakrifis, pa gen lanmou san sakrifis. Lanmou pa di nan bouch sèlman, men lanmou sot nan kè. E nou tout ki entelijan, la kot lanmou ye n ap sispèk li. Donk, Jezi sa, Papa a, pou l montre li renmen nou, li voye yon sèl pitit li vin mouri pou nou. Ou konn vèsè yo, sa m bezwen di yo. Car Dieu a tant aimé le monde. Donk, kilès, kilès ki dakò? Kilès ki dakò fè sakrifis? Konbyen moun ki pral nan batay la? Nou rive nan yon tan ki trè trè dwòl. Nou rive nan yon tan ki trè difisil. Trè trè difisil. Naje pou n sòti. Menm jan Prepre te di nou, naje pou n sòti. Mwen panse anpil, anpil a nou menm k ap koute mwen. Sitou legliz Tabènak Betèl Evanjelik. Keseswa santral la, keseswa fi a. Osi a moun janbe lanmè m yo, rejton m yo. Nou antre nan tout nanm mwen, nan tout lespri mwen, se pou nou m ap lapriyè toutan. Kouman sa va lakay nou? Kouman nou ye? Sonje m di w lanmou mande sakrifis. Rete nan sèvi Bondye sa a kounye la, nan sa nou ye la, nan jan nou ye la, pou n gen sentete. Jezi gen rezon lè l di, lè l ap tounen, èske l ap jwenn yon moun vrèman k ap kenbe lafwa, k ap nan lafwa ankò? Paske bagay la rèd. Jou sa yo, kounye la a, ak jou k ap vini yo, pitit mwen yo, san voulwa vous décourager, y ap di anpil, y ap nwa anpil. Paske, ou sonje sa m te di nou 2021, 22, sa m te di nou? 2023, lè l ap antre la, sa m di nou? De 2023, l antre nan twalèt la, l ap benyen. Li poko menm met kalson l sou li. Sa nou wè yo, kèk fwa se twòkèt yo ye chay la dèyè. Men, se klè, pou mwen menm avè w ki kwè nan Kris, an nou p ap pèd anyen. Pa janm gen delivrans ki fasil. Lè tranche a pi rèd konn timoun nan san lè fèt. Tande sa m di w la. Pa janm gen delivrans. Delivrans ki pa mekanik la, l toujou difisil. Delivrans ou pa al pran nan kafou 3 zè di maten a minwi an, li toujou difisil. Chita lakay Bondye pou jwenn gras Bondye, li pa fasil, li pa janm fasil. Li pa t fasil pou Abraram. Li pa t fasil pou Jakòb. Li pa t fasil pou Rit. Li pa t fasil pou Estè. Li pa t fasil pou Madoche. Men, anyen, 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 anyen pa ka bloke plan Bondye sou lavi w. Konnen sa. An efè, tranche a rèd rèd. Se tankou yon fanm ki prèt pou l met ba. Pa bliye, Bondye konnen c'est au pied du mur qu'on reconnaît les vrais maçons. Pa gen moun ki pral nan syèl la san Bondye pa pase l lekòl non. San l pa pase nan eprèv non. Pa piyay non. Humm. Se bagay serye. Fòk gen sakrifis. Fò lanmou nan pwouve. Bondye di Abraram o. M ap ba w ti bagay la byen senp. Byen senp. Si w vle m ba ou l nan lòt stil, m ap ba ou l. Men m ap ba w sa byen senp. Abraram gen yon ti pitit a 100 tan. A 100 tan Abraram gen yon ti pitit. 100 tan l resi gen yon ti gason. Bondye parèt l di Abraram, Abram, m ap bezwen ti gason nan. Moute sou mòn Morija ban mwen l an sakrifis. Sa vle di pa gen jwèt. Fòk gen sakrifis. M vle pale w de sakrifis. Jounen jodi a, si w nan sentete, si w nan sanktifikasyon, se ke w fè sakrifis. Si w rete ak yon levanjil ki pa nan, ki pa nan patipri, ou fè sakrifis. E mwen menm, nou konnen m, pou moun ki konnen m, m pa janm pran, m pa janm lage ten levanjil la. M toujou kenbe l nan tout sikonstans, nan tout okazyon. Jan l pase, l pase, paske m gen Bondye, m gen tout bagay. Moun pa tande m, moun pa vle, moun pa tande m, moun pa sou bò m, moun pa kontan sa m ap di. Monchè, menm jan moun Okay di pou m sèlès. Moun sid, sidès ki, sidès di, jan l pa, moun sidès di, zafè k gade w. Zafè k gade w. M ap ba w verite a. Bondye mande Abraram ti gason an. Abraram pa gen pwoblèm. Abraram tankou yon sòlda. Abraram, Abraram pa gen pwoblèm. Abraram fè sakrifis la. Li pran wout la. Li monte sou mòn Morija. Li ranje bwa l. Ou konn tout istwa sa yo. E pa sa m vle ba ou. E sa, m vle fè w konnen sakrifis, tan sakrifis la rive pou ou. Se sa m ta vle konnen. Tan sakrifis la rive sou ou. Ou pa pwason, ou pa antre nan nas. Timoun te fin travay, timoun ap travay depi maten, lè l rive 11 è, ou di l fè yon poze. Se granmoun ki ka travèse midi a. Li fè midi la a. Nan jan sitiyasyon an ye atravè lemond. Tout bagay prè, m te di nou sa. Tout bagay prè pou fen an rive. Fen an, e nan fen an nou ye la a. Ou wè kòman tout bagay devan pòt tounen dèyè kay. E pa sa w wè? Ou wè devan pòt tounen dèyè kay? Ann al gade pou nou wè. Li koute, yon bagay ki koute chè, wi Bondye toujou bezwen nan nou. Yon bagay ki koute chè Bondye konn mande nou. Li konn di w nèg sa l pa renmen l. E w renmen nèg la. Li konn di w fi sa l pa renmen l. E ou menm ou renmen fi a. Li konn di w djòb sa pa ret ladan l. Li konn di w moun sa pa frekante l. Li konn di w moun sa piga w manje nan men l. Li konn di w moun sa piga w fè kavalye pòlka avè l. E moun lakay ka konprann mo m di la. Pa danse an avan kat avè l. Pa danse an avan kat ak moun sa a. Paske w ap fè anpil tan, w ap gaspiye tan w. Paske se yon moun, li pa moun Bondye. Si se sakrifis w ap fè, ou oblije gen yon vi spesyal. Ou reziye w spesyal. Mwen menm, moun ki konnen mwen, m toujou gen yon vi spesyal. M pa fanatik ni Pyè ni Jak, mwen m pratike lajistis. Lè jistis la rive, m di l jan l ye a. M pa janm fanatik youn pou m ap bafwe, pou m ap pwoteje youn, non. Depi moun nan bezwen, moun nan antò, m di w antò. Alò, ann ale la pou n di w ke yon nèg gen 100 tan l resi gen yon ti gason, ou mande li li. Enben, Abraram pa gen pwoblèm non, l mande li. Enben, se pa rapò a sa Abraram te fè la, wi, ki fè mwen menm avè w, n ap pale, baka pa ka fèmen bouch nou. Olye baka fèmen bouch nou, se dife k tonbe sou baka. Se gras a sakrifis la. Gen de bagay, lè w sèvi Bondye, Bondye, gen de kote Bondye ap rive avè w. Gen de bagay Bondye ap fè pou ou, w ap sezi wè sa wi. Koute non. Abraram pa kyè, li dakò pou l fè sakrifis. E sakrifis n ap pale w. Kounye a n ap tonbe nan Jefte a, pa vre? Jefte pral nan yon batay, li di Bondye, premye moun k ap vin rankontre li a, l ap bay moun nan an sakrifis. Malerezman, Jefte te gen yon sèl pitit fi. Pa san rezon non m di n koze sa a, sitou moun k abitye avè m. Ou wè m ba li yon ti pawòl, yon bagay ki pa sanble twò santre, trè byen prepare. Ou wè e pa bagay swa m ba ou, e tankou n ap pale anba yon tonèl. Pran sanw. Jefte di Lesyèl, si w ban m, Letènèl, si w ban m batay sa a, lè m tounen, premye moun k ap vin rankontre m nan, m ap ba ou l an sakrifis. Lè Jefte tounen, fin batay, li gen batay la vre. Lè Jefte pral antre lakay li, li tande yon bas atè k ap vin toum, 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 gade papi, gade papi, gade papi, gade papi. Ou ta danse tou. Tifi a tèlman kontan papi l, papi l ap vini, papi l gen batay la. Kounye a, sètalò ke kou papi, papi bese tèt li. Papi di, men nan kisa m pran la a? Yon sèl ti pitit fi a m genyen. M di Letènèl, moun mwen tounen, mwen jwenn nan, k ap vin rankontre, sa m, k ap vin rankontre m nan, m ap bay li an sakrifis. Mwen menm, mwen konn se yon bèf mwen pral rankontre, an yon fason de pale. Mwen konnen se kèk kabrit, kèk belye m ava rankontre. Apa yon sèl pitit fi a. M pa pral pi lwen nan koze sa a. Sa vle di ke wout sa w fè la a, lakay Satan gen kontra, pou m fè w konnen lakay Bondye gen kontra tou. Se nan yon kontra w ye la a. Ou aksepte Jezi, ou batize, pa vre? Ou batize nan dlo. Ou gen Lespri Bondye sou ou. Kounye a, sa k ap vini an, pou w ranje kò w. Sonje m di w si Bondye bay, si Bondye dakò wi, paske anyen pa ka rive w non. Anyen pa ka rive w non si Bondye pa siyen. Anyen pa ka rive w. Gade non, Danyèl 3, vèsè 17 a 18, sa k pase? Nèg yo rive Babilòn, epi gen yon pwoblèm ki pase. Sa k pase Babilòn? O, Nebikadneza leve yon gwo estati ki sanble avè l. Yon gwo estati, yon gwo mons. Yon gwo mons ki sanble avè li. Epi l mande pou tout moun nèt, nan tout komin, tout awondisman, tout zòn, tout site, tout banlye, vin di, vin desann ajenou pou bay estati a glwa. Alelouya! Babay Satan yo glwa, babay. Babay bizango yo glwa. Elo, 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 babay Satan yo glwa, babay bizango. Babay Satan yo glwa, babay bizango yo glwa. Elo, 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 babay Satan yo glwa. Ay, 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 nan kafou sa n rive la wi. On reconnaît le vrai maçon. Ki lè n rekonèt vrè mason an? Se lè l ap monte ak mi an. Lè l ap monte ak mi an, nou rekonèt. Hein, c'est au pied du mur qu'on reconnaît le vrai maçon. Mwen vle di w ke kòman bagay la ap avanse sou nou la a. Gon seri de bagay ki fèt deja pou destriksyon anpil, anpil, anpil. Bagay la ap avanse sou nou la a. Konprann? Ap avanse sou nou la. Zòt pran avyon, pran bagay li, li met deyò deja. Ou wè l met deyò deja, li montre ke li prè. Li montre l prè. Ann al gade non. Nebikadneza te prè. Nebikadneza di, kilès ki Chadrak, Mechak la? Kilès ki Abèdnego a? Kilès ki sa? Kiyès yo ye? Bondye pa di l anyen. Bondye pa di l anyen paske la gloire de Dieu va être manifeste. Pou la gloire de Dieu manifeste, w ap tonbe, w ap wè w nan sa w ye la. Jan w wè Ayiti ye la, jan w wè Ayiti ye la, jan w wè lemond ye la, genyen moun k ap jwenn temwanyaj paske gen Bondye, gade nan gwo evenman, w a resi konnen ke Bondye se yon gran Dye li ye. Paske nonm nan te, depi l ne, li ne avèg, pa vre? Èske te gen moun ki te ka geri l? Pa gen moun ki te ka geri l. Jezi vini, l geri l. Lè Jezi vini geri l, mesye yo, jidayis yo, ou konprann, mesye fanatik yo, yo wè bagay la pral bay Jezi repitasyon, pral fè pale de Jezi, bagay sa fè pale de Jezi. Nèg yo tonbe fè yon bann, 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 kòman, dilatwa. Nèg yo tonbe di yon bann bagay. E sa k pase? Nonm nan rakonte, l di se yon nonm ki sapèl Jezi ki geri l. E yo di Jezi, èske nonm sa se peche l ki fè l te avèg ne? Jezi di nan. Se pou glwa Bondye te ka manifeste. Sa vle di kèlkeswa sa vye tanperaman ou wè timoun nan genyen, kèlkeswa vye tanperaman ou wè madanm nan genyen, kèlkeswa vye tanperaman ou wè mari a genyen, kèlkeswa tanperaman ou wè genyen an, an verite Bondye ka chanje gamèt la. Gamèt mal e femèl yo e Bondye ki mete yo. Bondye ka chanje sa. Bondye ka chanje bagay yo. Sèlman wòl ou, gwo konsèy mwen tou ba ou, wòl ou se priye pou timoun sa ou wè k toujou gon tanperaman konsa. Priye, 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 pa janm bliye priye pou li. On jou konsa wa sezi wè ki pitit ou genyen, wa sezi wè ki mari ou genyen, wa sezi wè ki madanm ou genyen, wa sezi wè ki pastè ou genyen, wa sezi wè pase moun nan gen de bagay ou wè lakay yon moun, li la pou yon rezon byen detèmine. Èske Bondye pa t konnen founèz la te chofe deja sèt fwa de pli? Bondye pa t zanmi Chadrak, Mechak, Abèdnego? Wi. Poukisa l kite sa fèt? Li kite sa fèt pou Nebikadneza te wè glwa li, konprann, pou l te konnen gen Bondye. O wi, se te twa l mete, mwen wè yon katriyèm. Katriyèm nan sanble ak Pitit Bondye. Chadrak, Mechak, Abèdnego, sortez de la fournaise. Enben, la gloire de Dieu se manifeste. Sa vle di jan Ayiti ye la, jan bagay yo ye la, jan sitiyasyon an ye la, gen moun k ap pral jwenn temwanyaj. Donk, se si e sèten, si anwo pa bay, anba pa kapab pran. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Kè w pa bezwen kase, kèlkeswa jan sa ye. Se si ke Dye deside ba yo. Tande! Moman sa a se yon moman trè difisil. Se yon moman trè difisil. Se pa premye moman. Moman te difisil pou Chadrak, Mechak, Abèdnego. Moman yo difisil pou Ikrèn, kote m ap pale ansanm avè w la la. Moman yo difisil anpil peyi. Moman yo difisil menm pou grann pwisans yo. Menm pou grann pwisans yo. Moman an difisil pou yo. Youn ap target lòt, youn pa alèz ak lòt, youn vle batay ak lòt. Donk, nou rive nan yon tan ki difisil. E gen bonm, gen misil ki sifizan, daprè la petite histoire ke mwen menm m pa ka fin kwè nèt, pou detwi limanite, daprè sa istwa di. E nèg yo se fache y ap fache chak jou, yo pa kapab vin ak lapè. Kilès ki bay lapè? Fwa gentan konnen. Nèg yo di si vis pa sè m pa rabe loum. Si n vle lapè n ap prepare lagè. Kounye a, lè yo fin prepare lagè, se pè yo pè. Medam, mesye, mes frères, ou menm k ap tande mwen, mwen te di w sakrifis. Ann ale rapid, ann gade sa istwa rapòte nou. Istwa rapòte nou ke levanjil kounye la, levanjil modèn sa a, fò n fè anpil atansyon ak levanjil modèn sa a. Pou mwen menm, le dyab li izipe legliz la. Enstitisyon k rele legliz ke Kris te fòme, li te di Pyè, tu es Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église la. Legliz la, se ra pou jwenn sa k rele mon église la. Legliz de Jezikri a li ra. Paske le dyab li òganize li, se li k patwone legliz la. Men di nou sa kareman, jan l pase, l pase pou mwen menm k ap pale a. Fò mwen di n ke legliz la, li kidnape. Paske nèg ki vle dirije legliz la kounye la, se kabalis yo ye. Nèg ki vle ki pran legliz an otaj kounye la, se woz kwa yo ye. Nèg ki vle dirije legliz la kounye la, se mason yo ye. Yo gen pouvwa dife, yo gen pouvwa dlo, yo gen pouvwa tè, yo gen pouvwa kisa ankò van, yo di se dye yo ye. Donk, y ap brase, y ap fè rakèt. Men mwen menm, tout bagay sa yo, m konnen kreyatè a se li menm mwen vle, m ankouraje nou pou n chèche kreyatè a. Pa mele Bondye. Pa mele levanjil la. Kite levanjil la fè wout li. Kite levanjil la fè wout li. Pyè pa t kabalis. Kote Pyè pase lonbraj li pase moun geri. Pyè pa t kabalis. Pyè pa t oblije yon kabalis. Etyèn, Filip, y ap fè mirak nan tout vil la. E pa t kabalis yo te ye. Apotre Pòl, apotre Pòl pase rad li sèlman geri malad. E pa t kabalis yo te ye. Kounye a yo anseye nou pa A plis B. Se pou nou genyen yon lòt filozofi, fò nou antwopològ, epi fò n kabalis. Epi pou n vin fè mirak, fè rakèt, fè lajan. Gen nèg ki menm di ak bouch yo aprè 3 mwa, yon nèg kretyen, 3 zan, ou pa ka pòv. Ban m di w sa k te pase, ban m di w sa k t ap pase moun ki t ap ki te kite, moun ki edifye nou, moun ki ba nou pouvwa a, moun ki ba nou, ki, moun ki, moun ki te bay, ki te awoze, ki te awoze latè, ki te awoze ministè Bondye a, ki te awoze avèk san yo ministè Bondye a. Ban m di w sa yo pran. Pa rapòte nou, pandan legliz la modèn, legliz la, pandan legliz la modèn, opsyon se pou tout moun rich. Opsyon se larichès ki kont. Se pa fè nanm ki konte. Sonje mwen di, m pa kont ladim, m pa kont ofrann non. M pa kont ladim, m pa kont ofrann non. Paske tout bagay se lajan pou fè yo mache. Men m ap pale w de moun ki gen opinyon, ki gen plan sa nan tèt li, pou l fè legliz epi pou l sa fè lajan. Lajan konte, mwen pa kont lajan ranmase. Men m ap di nou moun ki te ba nou levanjil la, moun ki ke nou edifye pa pawòl yo, moun se sou anba pawòl yo legliz la, anba san yo, avèk san yo, nou jwenn levanjil sa a. Ban m ba w istwa kèk ladan yo. Mwen te di w Pyè, li kloure tèt anba. Andre kloure sou fòm yon X. Jan Hus menm mouri nan yon flanm dife. Yo mete l nan dife. E Polikap sou yon bwison. Yo mete Polikap nan dife. Polikap, yo met dife sou Polikap. Poutèt le non de Jezi. Paske aprè reyinyon ki te fèt Jerizalèm nan, Gwo mesye yo te di, depi w moun lonmen non Jezi, y ap ekskominye w. Donk, nou wè Jan Hus kòman l pase? Pè Jewòm Salonawòm, yo pann li, yo met dife anba l. Yo boule li. Pè Jewòm Salonawòm. Se konsa l mouri. Nou jwenn lòt yo ki pase, yo pase yo nan betiz lè y ap tiye yo. Pandan w wè legliz la vin modènize jan w wè l ye a, pozisyon w wè l pran an, piga w lonmen non Jezi, piga w preche sou anyen non ki sanble ak peche non. Se bagay ki pou fè moun kontan pou di legliz kounye a wi. Pou w sa jwenn, pou w ka jwenn yon bagay, m pa konnen pou moun ki dèyè bagay, k ap chèche bagay. Se gwo koze wi. Dyab pran legliz la, epi l di moun yo men kòb, epi pa lonmen non Jezi. Ou mèt wè legliz yo anpil, e pa Jezi k ap preche non papa. Koute non. Yo pase nèg yo nan betiz. Lè yo mete yo, y ap tiye yo konsa, yo pase yo nan betiz. Yo ba yo anpil baton. Yo mete moun yo nan chèn. Legliz primitiv la wi m ap di w. Sèvitè legliz primitiv yo wi. M ap pale w wi. De Jak yo wi. De mesye ki sou fondman yo, sou fondman yo nou ye a n ap preche a wi. Nou pa sanble avè yo pou 5 kòb non jounen jodi a. Nou pa sanble ak mesye sa yo pou 5 kòb non. Nèg yo, yo ba yo prizon. Ou sonje Pyè? Yo lapide yo ak kout wòch. Pòl pran anpil kout wòch. Etyèn pran anpil kout wòch. Yo pase yo a lepe. Legliz pa, legliz, legliz, legliz ki rele legliz la. Moun ki te rele moun serye yo, moun ki t ap fè travay la. Yo siye yo. Yo tòtire yo. Kisa w konnen? Yo pa t posede anyen. Men pa di m di yon moun ki genyen ou pa dwe w genyen si se w se kretyen non. Fò w pa genyen nan vye kondisyon ni nan anbisyon pou w genyen. Pa al legliz nan anbisyon pou w rich. Son afè lajan, richès, son ti bagay li ye devan Bondye. Ni lò ni lajan se pou Bondye, se pou nou li ye. Ou mèt sèvi Bondye byen sèlman. Gade non. Yo tòtire yo. Ki rad ou konnen ki sou yo? Mesye sa yo tande te gen pwisans, te gen tout otorite. Po kabrit wi. Po kabrit, po mouton. Se sa yo te konn abiye. Tande. Yo pèsekite tout kote. Y ap viv nan kavèn. Yo nan kouri toutan. Poutèt yo maltrete yo. Poutèt le non de Jezi. Ebyen, sa m vle di nou la a, mwen vle di nou, men yon dènye bagay m ap ban nou, dènye sekrè m ap ban nou, jodi a, si n vle sove, m ap ban nou sekrè. Si n vle sove, chèche renmen Bondye pase richès, pase lajan. Renmen Bondye, renmen Jezi pase manman nou. Pase papa nou, pase frè n ak sè nou, pase mari nou, pase madanm nou, pase pitit nou, pase tè ak byen ak pakèt kay nou genyen. Renmen Jezi pase tout bagay. Renmen Jezi pase lavi nou, paske se vrèman vi nou vrèman menase. E nan tan sa n ap viv la la, se pa lòt moun dyab ap met atè, se moun ki inosan, moun serye. Ke Bondye beni nou. Moun ki inosan, moun serye, ou vrèman menase, ou vrèman an danje. Moun ki inosan, moun serye. Moun ki pa majò, ki pa jeneral nan bay manti. Moun ki pa majò, ki pa pran grad majò, ni jeneral nan bay manti. Depi w se moun serye, ou son moun ki prèske pa sou moun. Tè sa a pa prèske kote pou abite ankò. Depi w se moun serye, depi w se moun moral. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè n konprann konsèy sa a. Donk nou nan moun serye yo, se nan tan sakrifis nou ye. Ke nou bay tèt nou, tout bagay ka rive kounye a pou la glwa de Dye. Men se kò a k ap tonbe, men lavi va kontinye. An verite, an verite, Jezi di moun ki kwè nan li, Y ap mouri, men kanmenm y ap viv. Y ap viv. Laza mouri, li te bay egzanp la. Laza mouri, e te zanmi Jezi, Jezi vini, li leve Laza. Donk, nou pa bezwen pè moun k ap tiye kò a, jounen jodi a k pa ka touye nanm nan. Ke Lespri Bondye fè n konprann pou n ale jis o sakrifik. Pa fè yon pa kita, yon pa nago. Kanpe rèd nan levanjil, kanpe pi rèd jan l pase. li pase. Se ti konsèy sa m te pot pou nou, pou m te fè n santi ke jounen jodi a, legliz la modènize, se chèche moun ap chèche kounye a, se byen, se richès, se bagay, se konkirans, se tèt chaje, men jounen jodi a, se pou nou, mwen mande nou pou nou chèche Jezi, chèche plen nanm nou, plen kò nou ak Jezi, renmen Jezi pase lavi nou, renmen Jezi pase tout bagay, paske tout bagay yo la, yo gentan pèdi deja. Gen anpil byen gentan pèdi deja. Yo bagay latè yo, yo deja pèdi deja. Ke Bondye yon lòt fwa ankò beni nou, zanmi entènot yo. Se ti konsèy bagay sa m ban nou. Li pa vrèman sanble avèk yon gran, nou pa pale à la manière d'un chevronné, nou pa pale à la manière d'un homme cultivé, men m te santi ti konsèy sa pou m te di nou, konbyen moun, kilès ki prale jisko sakrifis. Sijè a te gen dwa konsa, wi. Kilès ki prale jisko sakrifis? Kilès ki vle ale jisko sakrifis? Jan l pase, pase. Mouri jodi, se mouri. Mouri demen, se mouri. Jounen jodi a, moun, grenn moun ki serye yo, rete serye jiska lamò. Paske peyi lemond antye vire tèt anba. Tout sa k te do devan, se dèyè yo pase. Tout sa k moral vin imoral, se mansonj k ap kòmande, se Satan k ap kòmande. Kote n ap pale avè w la, se on ne peut plus, Satan l ap kòmande tout bagay sou latè. Ke Bondye beni nou.